Nòmalman, m ap pral pale ou de ensidan ki te pase de yon ti gwoup chilyen ki t al atake yon seri de venezyelyen ki te anba ti tant t al pran refij nan peyi Chili. E yo retire ti tant yo, boule ti tant yo, boule ti bisiklèt, ti jwèt poupe ke timoun yo gen. E sou dosye sa a, prezidan venezyelyen an, ki se Nicolas Maduro, ki pa t mete dlo nan bouch li pou l te pale avèk pèp venezyelyen an sou dosye sa a. Prezidan Maduro di se pati dwat la ki fè sa, Pinochet yo. Ok, li di se omofòb yo ki fè sa. E li di sa se yon diskriminasyon nan kad ke y ap pousuiv avèk frè yo, y ap pousuiv sè yo. Nicolas Maduro di li bay yon enstriksyon pèsonèl, yon desizyon pèsonèl e presi, e atravè de anbasad yo ke yo genyen an, li ap planifye yon plan dan limedya de tout Venezyelyen ki twouve yo nan nò peyi Chili. Atravè chanselye ke Venezyela genyen, li anvi pou yo ta fè sa pi vit, pi rapid pou yo ta fè yo antre Venezyelyen yo pou yo sispann viv pwoblèm ki genyen nan peyi Chili. E nou kapab tou di se pa sèl Venezyelyen yo sèlman k ap viv jan de ak sa yo. Ak sa yo ou pa konprann nan ki fason, si se yon pèp vrèman ke yo ye, ou konprann, pou yo konprann ke lòt nasyon yo, yo chwazi, se pa paske yo vle, men se paske vi a fè yo mete yo nan yon sitiyasyon pou yo ale ap chèche lòt peyi pou yo kapab viv plizoumwen byen nan lòt peyi. Alòske yo te ka byen anvi rete nan peyi yo, men domaj, se pa sa ki pase pou yo. Donk, e se konsa, mwen pran tout plezi mwen pou m enfòme ou de tout sa k ap pase nan aktyalite a. Mwen se Skendy Rancher. Mwen te kontan pataje nouvèl sa yo ansanm avè w. N ap rewè ankò.